Prezidan dominiken an Luis Abinader bay jiska demen si Dye ve, jedi a la, si tout fwa ke Ayisyen pa kanpe avèk kanal la, gen anpil gwo desizyon k ap pran. Pami yo, y ap fèmen tout fwontyè yo, y ap kanpe tout kesyon vòl avèk Ayiti, y ap kanpe tout komès e avèk anpil lòt ankò k ap vini ke yo pa di. E anbasad amerikèn jodi a la kouri soti yon nòt pou l di tout ameriken ki sou teritwa ayisyen an, kouri lage pye nou prese prese avan ke Abinader fèmen fwontyè yo. Sa vle di ke gen anpil gwo preparasyon k ap fèt. Nou menm ann Ayiti, ki pa konn anyen k ap pase an Repiblik Dominikèn ou menm k ap viv nan Sendomeng, chak fwa ke m ap di nou fè anpil atansyon. Gen anpil nan nou ki gen dwa pa kwè paske se Sentoma nou ye, lè yo di nou fè atansyon se pa paske yo di nou kite lakay nou oubyen kouri vin Ayiti. Men yo di nou fè anpil atansyon, se konn ki lè w ap deplase, konn ki lè w ap antre avèk kiyès w ap soti. 97 pousan enfliyansè avèk jounalis ap preche vyolans e 3 pousan ki rete a se sa ki pa di anyen ditou. Sa vle di ke Dominiken pa gen bon entansyon. E otomatikman ke Dominiken jwenn chans pou pase a laksyon pou okipasyon ke nou te ba yo a, yo ap fè l paske se rèv yo. Majorite Dominiken ta anvi ke Ayiti antre an gè avèk Repiblik Dominikèn. Poukisa? Pou yo vin vanje. E nou menm Ayisyen tou, se pa zanmi nou yo ye. Menm si n ap viv avèk yo, se tankou se chyen ak chat. Paske nou sonje kòman yo te masakre anpil nan zansèt nou yo. Anpil Ayisyen parèy nou yo. Donk, anpil Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn, se pa paske yo renmen Sendomeng, men pito yo pa gen lechwa. E anpil Ayisyen Sendomeng, se pa paske yo al dèyè manje, se pou grangou pou yo al dèyè travay. Men okontrè yo kreye travay, se pou ensekirite ke yo kite lakay yo. E gen yon nòt ki soti ki di ke gen 95 pousan byen imobilye ki vann an Repiblik Dominikèn avèk etranje, se Ayisyen ki achte yo. Sa vle di ke Ayisyen depanse anpil. Men nan menm nòt sa tou, yo tou pwofite di w konsa ke se Ayisyen ilegal. Donk, ou menm k ap achte, k ap envesti an Repiblik Dominikèn, avan ke w envesti kòb ou an la, paske Dominiken, yon jou ou yon lòt, yo kapab pran tout sa w posede. E se rèv yo sa. E pa bliye, pou moun ki pa konnen, a chak fwa ke yon Dominiken touye yon Ayisyen, pou li menm se yon viktwa. Li pa konsidere l kòm se yon krim ke l fè. Pou anpil nan nou ki Ayiti, ke nou pa konprann sa yo. Men pou moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, sitou Ayisyen ki grandi Sendomeng, yo panse e Dominiken yo ye, ebyen fè anpil atansyon paske Dominiken, ou te mèt byen avè l pandan 20 tan, li pa janm zanmi w vre e l toujou ap veye w. Lè yo di nou fè atansyon, se pa paske yo di nou kouri kite lakay nou, men pito fòk nou veye kote ke n ap met pye nou.